Hi guys. So, m kay Herbie. Ok, so, m pral bwè pou wout la, 'cause nou prale nan airport la. Nou pa prale kounya non, so, but I'm pre-gaming. So, gade boutèy la, it's so cool. Nou renmen boutèy sa? It's so nice, nou wè? But, let's drink. Cheers. Okay. You were drinking already? Yeah. Oh, that's okay. You were drinking beer? Yeah, I was drinking beer. Grenadyen. Oh, m poko montre nou cheve m, non? You like my nails? It's really nice. Oh, your nails too. Yeah, thank you. Yeah. I know. It's so long. I'm like, that's very, what the heck? Very cutesy. Very demure. But, eskize m guys, paske m te vrèman busy jodi a, m te nan prese a tout bagay, ok? So, m pa montre nou cheve m, but men cheve a, ok, gade kòman, ah, m pare, nou wè? Men cheve a, m gentan abiye m pou m ale airport deja, se sa m ap mete. But cheve a bèl anpil, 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 guys. Mwen t ale nan Afriken yo pou yo fè cheve m, yo pran 6 è tan nan cheve m, guys, epi pou 200 dola sèlman. Like, that's crazy. So, si kòmsi m te gen, like, m te vle, si m bezwen fè cheve m e nan Afriken yo, m t ap kondwi 3 è tan pou m vin nan yo, like, all the time. Paske yo se tèlman bon, but, yeah, men cheve a, fè m konnen si nou renmen l, ok? But mwen bwè, cheers! Bwè. But yeah, so cute. Ban m mete nou chita. Ban m mete nou, m ka mete nou dwat. Ok. Ok. M ka montre nou outfit la. Ok, men outfit. Oh, m pa gen soulye, m gen soulye blan. Soulye blan m mete, but nou wè cheve a, cheve a long. Cheve a la. But, yeah. Like, wow, I love it so much. Like, the African people, bro. Yeah. Like, they're like mad nice. Where, oh. They're mad nice. Oh, but you in Binghamton? No, no, no. I went to the city this morning. I went to that place that's like $200, any style, any. This was $200. People in Rockland, that shit would be like $450. Yeah, it's cute. And then they took like 6 hours. Like, that's fast. Like, for it to be this small. Yeah. Like, it's crazy. That's really nice. But hello. Oh. 'Cause I let it. I really like that. Hi guys, sa k ap fèt, kòman nou ye? Byenveni sou channel mwen an. Si se premye fwa ke rive la ankò, byenveni, mwen se Jeffers to KB60, Jeffers to KB60. Videyo jodi a se yon ti vlog, but anvan nou kòmanse ak videyo jodi a, pa bliye pou nou abone avèk channel la, ba videyo sa yon ti like, epi gade videyo a jiska lafen pou ka kite yon bèl ti kòmantè pou mwen anba, ok? But Ok, so kounya, se nou menm ki pral montre nou kote nou prale. M ap eksplike nou ke mwen gen yon trip, well, nou gen yon trip avèk yon website ki rele Journey, ok? M ap mete tout deskripsyon nan, tout enfòmasyon nan box deskripsyon an, guys. So kounya, nou pral ouvè anvlòp la paske nou pa konnen kote nou prale. Se lè nou rive airport la, lè nou fin ouvè anvlòp la, nou wè kote nou prale. So pou tout kounya, nou still potko konnen kote nou ta prale. So kounya, men n ap ouvè anvlòp la. Epi nou pral ouvè l, epi l ap di nou kote nou prale. Nou te vrèman kontan, guys, ok? So, anvlòp la make, ok, m pral vire l. L ap make 3, 2, 1. Kote nou prale a se ta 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 ta. Portugal! Ok, guys, so kote nou prale a, guys, se Portugal, ok? Portugal, je ne sais pas comment dire ça en créole. Portugal? Portugal, guys, oh my God. Nou te vrèman kontan, ok? So, se Portugal ke nou prale, guys, ok? So, n ap tann avyon nou bonè. Li fè 11 è, it's like almost 12. Li prèske fè minwi. Vòl nou an a minwi 35, ok? So, nou rive yon ti jan bonè, so n ap tann. So, nou chita, nou gentan tcheke deja, nou tcheke valiz nou, nou pase nan sekirite. So, kounya nou chita, n ap tann pou yo rele moun pou al nan avyon. So, nou gen nenpòt 1 èdtan ki rete toujou, ok? So, yeah, so, nou ouvè, m ap mete ti videyo a la nan vlog sa, ok, kote nou prale, paske nou pa t konnen kote nou prale. Si nou sonje, mwen te di nou ke nou fè yon trip sipriz. nan journey, ok, so m ap mete videyo a. So pou nou montre nou kote m prale. M poko ap di nou until nou wè videyo a. Videyo a an anglè, guys, so m ap translate li, of course. On ti videyo 1 minit sèlman li ye, ok? So pa vin pou mwen nan kòmantè la. Timoun, pa vin pou mwen nan kòmantè la. Paske m pale on ti anglè. Ok? So, 1 minit sèlman, guys, m ap translate li pou nou, ok? So, no worries. Pa worry, pa okipe nou. So yeah, so, lè m fin mete videyo a, then n ap pale de, n ap pale sou, yeah, kote nou prale a, sa nou pral fè, ok? Nou gen yon lòt anvlòp, nou poko ouvè. Talè m ap montre nou. Ok, sa, anvlòp sa nou poko ouvè paske li gen sa nou ap pral fè ladan. Ok, nou ouvè anvlòp kote nou prale a, kounya nou konnen kote nou prale, men aktivite nou pral fè, nou poko konnen li nan anvlòp sa. So, nou poko ouvè l, so n ap ouvè l soon. But, lè nou fin settle tout bagay, then n ap ouvè l. But anyways, yeah, ou kontan, babe? I'm ex Wi, m kontan. This is why I gotta speak Creole, man. I know, right? They're gonna grill you in the comments. Wi, m eksite. They're gonna come for you in the comments for not speaking Creole. But no, for real, oh, no. Sometimes, okay, yeah, so trip sa se pou fèt li, ok? Fèt li vandredi, si Dye vle, guys, le 21 février, ok? Si 21 février rive, vlog la poko lage, make sure ke nou kòmante bonne fête Max nan kòmantè la anba, ok? Max kòmanse granmoun, guys, li pa gen 40 ans. Non, Max ap tout Sèl lèt ki ekspire, Max pa ekspire. No, but nou prale pou fèt li, ki fèt li vandredi, guys, ok? So, yeah. N ap wè lè nou prale nan avyon an. Ok. Because it said last call, it said last call. I heard last call and I was like, let's go sit over there. That's insane. Nah. Well, that's something we gotta, like, look out for. Yeah. Nou prale. Avyon an vire. Se os passageiros tiverem que colocar uma máscara de proteção facial, iremos colocar a máscara de oxigênio. If you are wearing a face protection mask, we'll before putting your oxygen mask. Thank you. Yo ba nou manje, guys. Vyann poul, spaghetti, salad avèk desè, avèk pen. Yeah. But, m sot manje, guys. Manje a pa t mal. Like, m manje tout, wi. I'm greedy. M te grangou, hein? M manje tout. M manje, li te gen vyann poul avèk spaghetti, avèk sèl salad la m pa manje paske, like, m pa t vle salad la, so, salad la. Apre sa, te gen yon desè, li te gou anpil, m manje tout. So, m manje pen an, desè la avèk vyann poul la avèk spaghetti. Apre sa, mwen bwè Coca-Cola. So, yeah, epi yo te gen Some of the white one or? The white one I gave you. Okay, I did try some. So, yeah, epi apre sa, yo bay byè, yo bay wine, ji, dlo, nenpòt, tout bagay sa yo. So, yeah. So, m fatige, guys. M gon dòmi nan je m. So, lè yo fin pran kabich la, then m ap eseye pou m wè si m ka fè yon ti dòmi, paske nou gen nenpòt 6 è tan rete. So, paske vòl la se 7 è tan, so nou gen 5 è, 6 è tan rete. So, oubyen 5 è tan edmi, whatever. But, so yeah, m kwè m p ap pran kamera ankò non, until nou rive, ok, until nou ateri. So, oubyen si yo pote yon bagay, then m ap montre nou, but lè nou ateri, then m ap montre nou, ok? Nou ap desann. Nou gen 9 minit pou nou ateri. Ok. Oh, my God, it says 6 minutes. Right? We'll have two words to pronounce something, but you guys will have one word that's like two words put together. It's very, it could be easy. Yeah, but the thing is, like, one word for us can mean like three different things. Yeah. That's it. All right. Please be comfortable, okay? Thank you. On the way. Sa yo dèyè nan hotel nou an, guys. Yo gen yon ti pisin. Sa se yon jaden yo rele l. Yon jaden. Gade yon chat. Gen yon ti pisin. Fresh air. M tcheke nou gade. Okay, it's nice. Sa se yon hot tub. Dlo ki cho a. Yon ti tab la. Yon ti chat, guys. Hi, kitty. Hi. Gen kote ou ka chita. Wow, it's nice. It's beautiful. Ou ka fè bèl foto la. N ap rete pou nou tcheke paske gen lòt moun ki devan nou k ap tcheke nan otèl la. So, e sa k fè nou poko antre, but paske yo di konsa nou ka sot deyò a vin gade jaden an. So, e sa k fè nou deyò a. So, nou poko tcheke nan otèl la. Lè nou tcheke, then m a montre nou kòman anndan ye, ok? Babe pa santi l byen, guys, paske li fatige. Li pa t dòmi, so tèt li ap fè l mal. So, lè nou rive anndan, then nou pral dòmi. You have something? Oh, thank you. Oh, ew. It's so icky, sticky. It's wet. Yon ti flè. Men flè pou nou, guys. It don't have a smell. Let me put it right here. It's wet. But, yeah. Nou nan apatman, guys. Apatman vrèman cute. Men pòt la. Lè w antre. Ok, konsa. Sa sa ye la? Oh, I think sa se yon bagay yo pa sipoze ouvè. So, yon pye bwa la. Limyè a, so, koridò. Ok. Antre la. Sa se twalèt la. Twalèt la piti, wi. Men li cute. Ok. Twalèt la piti. Ok. And then, chanm nan la, Max kouche, 'cause li pa santi l byen. So, m a montre nou chanm nan apre, ok? And then, living room, gen de chèz la. Sa, it's so cute. This. And then, men sa m pi renmen an. Wow. I love that. M renmen sa anpil. Like, yon ti kwizin, kwizin nan la, epi gen gwo fenèt. Like, m kwè sa se microwave la ki nan mi an. Yeah. Yeah. Ok. So nice, men kafe, dlo. Ok. Bay frijidè. Mwen, frijidè a ka kache. Oh, yes it is. I love that. Frijidè a kache, guys. Fò ta di se yon kabinèt, men se frijidè, e pa kabinèt li ye vre. Yon frijidè avèk frizè. That's nice. And then, men view nou. Sa e pisin kote m te montre nou talè a. Wow. Beautiful. Max nan twalèt sa. Pandan nan twalèt la, m montre nou chanm nan. Sa va limen? Oh, ok. So, men ni. Ti chanm. Pa gwo bagay. Ti chanm nan piti. Kabann nan kout. Sa va ouvè. I guess kon fenèt la. Whatever. Anyen serye. Guys. Nòmal. One of my favorite glasses today. Right there. Go up that hill, it's right there. But then I'm on my way back. Yeah. That's delicious. Yo mete balèn pou Max pou fèt li. Happy birthday. Bonne fête. How you say it in Portuguese? Parabéns. It's going to function like this. We'll go from stop to stop at each stop. I think so. Yeah? I'm trying to like find it. Okay. Yeah. Yeah. So it's the Oh, okay. And the bishop. So chest. I wanna ask. On the 24th of June, we have a boat race. Each boat representing the Gaia shore on our left side that we cannot see, you will have all of the port wine cellars. And the reason why all those port wine cellars are on Gaia and not in Porto is because since the formation of the city of Porto, Li gen gou. These things, the colors are crazy. They look beautiful. Hey guys, so, m pa vrèman pale avè nou anpil jodi a, paske nou te nan yon tour, kote te gon mesye ki t ap mache avèk nou, e te nou sèt, ok? Epi li t ap moutre nou Portugal, li t ap moutre nou tout bagay, tout bèl bagay Portugal, e ban nou eksplikasyon bagay sa. So, sa fè m pa t vlog, m pa t pale avè nou anpil, men m te moutre nou kèk ti videyo, lè m ta fè l la, so, yeah. So, kounya tour la fini, so, kounya n ap mache, nou prale nan yon cable car. M ap moutre nou yon bagay ki anlè nèt. Cable ride, yeah. Li anlè nèt, ou chita ladan, epi li desann avè w, ou ka wè tout view, ou ka wè tout kote, pati nan, whatever, tout view yo. So, e la nou prale kounya, so, then lè m rive m ap pran ti video pou nou pase li sipoze bèl anpil, anpil, anpil. So, m ap mete l nan vlog la pou nou, ok? So, kounya n ap mache, e pa anyen serye n ap fè. Men outfit la, ok? So, yeah, can you show them my outfit from this way? So, Fashion Nova, baby. Okay. Thank you. So yeah, jan m di nou an, lè nou rive, then n a kontinye, ok? Guys, m san souf. Nou wè mòn nou sot moute? Epi mòn nou gen pou nou moute toujou? M pa menm ka pran souf menm. Like, that's crazy. You don't wanna come sit this? I mean, it doesn't matter, I guess. Oh, yeah, 'cause I see they don't check tickets. Yeah, Oh my God. N ap pran youn nan sa yo. Yeah. So, try it out. Nou pran sa. Can't wait to walk back on that side. Li pa mal non, guys, but li pa gen gou piña colada. It's interesting because of the wine. É uma maravilha. Você vai pensar, nunca. Hey, look, we're not in the islands, we're in another country, so. Madanm nan plen bagay la alkòl. She didn't give a damn. Li plen bagay la, wi, epi li fin mete alkòl ladan. Shorty said, "Tell me when to stop." Epi apre sa, li di konsa, nou vle toujou? Li mete bagay la, epi li di konsa, oh, di l, li di konsa, di l kilè pou l kanpe. I'm like... It's like, oh, ou pa bezwen kè? Depi le kè? Yo, that's crazy. But li gou. Li woz anndan. Nou wè? Li woz. That liquor is fighting for its life. But nou chita. Facts. Nou chita bò yon dlo. N ap tann Uber nou pou nou tounen back nan otèl la. Paske nou bezwen chaje telefòn nou. So, yeah. So, gade bato k ap pase. Like the view. Huh? Oh yeah. We could go after we charge our phone. Yeah. The view is just crazy. Like, I just can't get over it. It looks so beautiful. Like, view a bèl. Like, nou wè tout building yo lòt bò a? Oh my God. Why do I feel like these boats are here just Nou vin manje. Hello. But yeah, so lè nou te rive lakay, lè nou te fin sot mache, lè m te pale avè nou an, nou t al dòmi, guys. Kounye a li fè 7h30? Yeah, 8:30. Right now, yeah. Li fè 8h30 kounye a, guys. 8h40. Se nou fèk leve, nou prepare nou, epi nou vin manje paske nou grangou, nou pa manje all day. So yeah, nou vin manje, so. Grangou, m pa ka tann manje, m grangou. Yeah. Manje, sa se appetizer. What you say? I'm like, I lost my train of thought. You said you hope something. Margarita, guys. M konnen nou vle, men. Bwè. Cheers. I ain't gonna hold you. Okay. Oh, meni. Manje a vini, guys. M pran pwason, sea bass, broccolini, avèk mashed potatoes, okay? M pran chicken sandwich, vyann poul, sandwich vyann poul avèk pòmdetè. Li pa ka ale okenn kote san l pa manje vyann poul. Li pa manje chicken.